Entèl te byen resevwa m. Kote w ale la, l ban m manje pou m manje, li ban m dlo pou m bwè. Ou konprann? Anvan sa genlè twòp. Li ban m dlo pou m bwè. Salut tout moun, bienvenue sou nouvo chanèl nou an ki te Nurse India, men nou chanje non an an Kay Sousoun, ok. Non chanèl lan kounya se Kay Sousoun, paske pwoblèm ki se poze lè nou te konn mete Nurse Dia sou YouTube, e se plizyè chanèl ameriken ke nou te konn ap wè, nou pat vrèman wè chanèl nou an ki parèt avan. Ok, se sak fè nou oblije chanje chanèl lan, paske si nou voye yon moun al chèche non chanèl lan, fòk li kapab wè egzakteman kiyès mwen ye. Ok, so ti videyo jodi an, m pral pale nou kòman pou nou resevwa moun lakay nou. Gen anpil moun ki pa konn kòman pou yo resevwa moun lakay yo. Se sak fè m fè ti videyo sa pou nou kapab san repwòch. So, menm lè w fè l byen, w ap gen repwòch. Men si w pa fè l byen ditou, l ap pi mal pou ou. Ok? So, lè yon moun vin lakay ou, premye bagay pou fè, montre moun nan ke w te kontan wè l. Ok? Welcome moun nan, bienvenue, ou konprann, pale ansanm avèk moun nan, ou konprann, fè yon ti souri, pa mete w mean, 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 tankou la ou pa t anvi wè moun nan, moun nan deranje w, ou konprann, mete w byen alèz ansanm avèk moun nan pou moun nan kapab gen yon konvèsasyon ansanm avèk ou. Apre sa, dezyèm bagay w ap fè, w ap mete moun nan chita, ou pa ka pale ansanm avèk moun nan, lè fini pou moun nan jis rete kanpe l ap pale ansanm avè w. That's not right. Ou konprann? Like, mete moun nan chita, mete moun nan alèz, si w gen sofa, mete moun nan chita sou yon sofa, oswa nenpòt kote w gen an, jis mete l chita pou l kapab alèz ansanm avèk ou, pou l kapab pale ansanm avèk ou. So, aprè l fin chita, w ap pale ansanm avèk li. Moun nan sot fè yon wout ki lwen, petèt menm lè l pa sot fè yon wout ki lwen, inèdtan, dezèdtan, senkèdtan, ofri moun nan yon ti dlo. M pote boutèy dlo an pou nou. Like, ofri moun nan yon ti dlo. Ok? Ofri moun nan dlo. Si moun nan pa bwè dlo, di konsa, gen kafe, wi, m ap fè yon ti kafe pou ou. Gen te, m ap fè yon ti te pou ou. Gon ti ji, m ap ba w yon ti ji. Moun nan swaf, li ta bezwen pou l ta bwè yon bagay. Piga kite se moun nan k vin di konsa, m ka gen yon boutèy dlo silvouplè? Ou ka ban m yon ti ji silvouplè? Non! Bay moun nan yon boutèy dlo. Ou pa ka kite moun nan vin lakay ou, lè fini pou pa ofri l yon boutèy dlo. That's not right, li pa bon. Moun nan ap repwoche w pou sa. Paske moun nan sot byen lwen. Ou konprann moun nan, hou, hou, like souf li wo, li bezwen bon bagay pou l santi l calm, pou l santi l relax, pou l kapab kontinye pale ansanm avèk ou. So yeah, bay moun nan yon ti dlo. Pandan w ap pale ansanm avèk moun nan, moun nan sot fè yon wout ki lwen, ba l yon ti manje, ofri l yon ti manje. I mean, si w pa fè manje, gen anpil moun ki pa renmen fè manje lakay yo, but ou ka order yon bagay, ou ka di konsa, ok, entèl, si w bezwen manje, I mean, m pa t fè manje jodi an non, èske w ka, I mean, m pa t fè manje jodi an non, m ap order yon ti manje pou ou, kisa w vle m order pou ou? Si moun nan pa vle manje manje ameriken, ok, gentan kwit yon ti bagay pou li ki like inèdtan, 45 minit, pou gentan fè yon ti manje pou moun nan, pou moun nan pa endispoze lakay ou. Paske gen defwa moun nan like sot fè yon wout dezèdtan, twazèdtan, li grangou, li swaf dlo. Ba l dlo, ba l manje pou l manje. Apre sa, al montre moun nan bathroom, ki kote pou l al fè bezwen l, si l gon emergency, paske gen anpil moun yo ki yon ti jan nwi, pou yo ta di, oh, èske w ka montre m bathroom nan silvouplè? E pa tout moun ki renmen mande, gen moun k ap chita lakay ou la, y ap gen pipi, yo p ap janm mande w pou y al nan bathroom. Si w pa ofri yo pou y al nan bathroom, y ap rete chita la jiskaske yo soti. Apre sa, y ap pral repwoche w, y ap di w konsa, gade m vin lakay entèl, entèl pa menm montre m kote bathroom nan ye menm. E pa fòt ou. But si w te konnen pou te di konsa, oh, entèl, men kote bathroom nan ye wi, bay moun nan on tour kote kay lan ye, kisa l bezwen, e sitou si moun nan vin fè de twa jou lakay ou, l ap bezwen konn ki kote bathroom ou ye, l ap bezwen konn kote kitchen nan ye, l ap bezwen konn ki kote chanm ni ye. Montre moun nan chanm ni. Let me go back. An nou retounen nan bathroom nan. Nan bathroom ou, make sure gen savon pou moun nan. Ok? Make sure gen savon nan bathroom nan. Make sure gen ti shampoo nan bathroom nan. Make sure gen bwòs a dan. Ou konprann? Make sure gen ti pat ki enpòtan. Paske gen defwa moun nan vini, petèt li ka vini avèk afè l, But at the same time, si l fini, sa l pral fè? L pral mande w. Men l pa bezwen al mande w paske sa yo se bagay pou fè lè w konnen gon moun ka vin lakay ou. Ok, ou mete papye nan twalèt lan, ou mete savon, ou mete kisa ankò? Pat, kisa ankò? Pat, pat, pat. E shampoo, ou konprann? Si m bliye yon bagay, m ap jis mete l nan deskripsyon an. But, make sure gen tout bagay sa yo, moun nan pa bezwen ap mande w, fin frape pòt ou. Entèl, m pa gen papye non nan bathroom, nan twalèt lan. What? Ou konnen gon moun ka vin lakay ou lè nou pa gen papye, ou konnen gon moun ka vin lakay ou lè nou pa gen savon, fè tout efò pou fè tout bagay sa yo pou kapab san repwòch. Paske Ayisyen, sitou pou les Ayisyen, depi yo vin lakay ou, y ap tcheke tout bagay. Si w te byen resevwa yo, wow! Ah! Entèl te byen resevwa m. Kote w ale la, l ban m manje pou m manje, li ban m dlo pou m bwè. Ou konprann? Anvan sa genlè twòp. Li ban m dlo pou m bwè. L ap byen kontan lè sa l ap fè moun pou ou, lè sa repitasyon w p ap an danje. Montre moun nan ki kote chanm ni ye. M ap pede retounen nan bathroom nan ankò. M bliye si te gen sèvyèt. M vini avèk yo la. Ou konprann? M vini avèk yo. Sèvyèt ki trè enpòtan, sèvyèt pwòp. Sèvyèt ou poko sèvi. Ou konprann? Sèvyèt, make sure ou mete sèvyèt nan bathroom nan. Pa kite moun nan se li menm ki pou vin mande w sèvyèt. Non, non, non. Ça ne fait pas. Non, si nou gen sèvyèt blan, bon bay moun nan sèvyèt blan menm. Ou konprann? Bay moun nan sèvyèt blan pou l sèvi. Ok. On lòt bagay ankò. Nou prale nan chanm. Montre moun nan chanm kote pral dòmi. Make sure ke ou chanje zòrye, make sure ke ou chanje dra, make sure ke ou chanje tout bagay. Ou konprann, bay moun nan lenn pou l kouvri, si fè frèt. Dayè sezon sa se yon sezon fredi li ye. So make sure ke ou bay moun nan lenn pou l kouvri, dra si l bezwen, pou se pa moun nan k ap frape pòt ou. Entèl, m ta bezwen yon ti dra wi, m frèt frèt la wi, oh, m santi m frèt. What? Non, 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 non. Make sure ke ou fè bagay sa yo. Ou konprann, gen moun ki pa konn sa. Ou wè sa m ap di nou la, se bagay ki enpòtan. Se bagay ki enpòtan pou si nou pa bezwen Ayisyen al fè nou repwòch, nou better, like, ekri tout sa m ap di nou yo la. Paske se pa, men m pa konn tout bagay. Nou ka wè ke m ka bliye nan lis la, e sa k fè m ap retounen nan lòt ti videyo ankò pou m kapab ban nou kèk lòt bagay k ap enpòtan pou nou. Ok? Kisa ankò? M gade sa. M te ekri yo wi. M te ekri tout. Ah, da, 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 ok. Bay moun nan kle. Yeah, bay moun nan kle. Paske moun nan, li p ap ka al toufe anndan an pou ou. Ou konprann? Li p ap ka al ret toufe anndan an pou ou. Fòk moun nan soti. Bay moun nan kle. Si l bezwen soti, pou l soti, apre sa pou l take pòt lan, apre sa pou l rantre. Ou pa ka di m on moun ap vin fè on mwa, oswa on 10 jou, oswa on semèn lakay ou, pou l pa gen kle. Bon, menm lè l ap vin fè on jou, l ap dòmi, apre sa pou l al lakay li demen, make sure ke l gon kle. Paske ou pa konnen ki aktivite moun nan pral fè. Ou konprann, si moun nan soti, l ap rantre a 10 è oswa 11 è PM, ou pa bezwen se ou menm ki pou al ouvri pòt nan pou li. L ap gentan gen kle l pou l pase, apre sa pou l ouvri l. Make sure moun nan konfòtab. 2, 3 jou l ap fè lakay ou an, make sure ke li konfòtab. Ok? Pou pa nan okenn repwòch, pou pa al fè moun pou ou. Si w pa ka resevwa moun lakay ou, di moun nan pou l al dòmi nan otèl. Di moun nan ke, ok, m ap peye motèl lan pou ou, se yon motèl ou se yon otèl. Paske, si w pa gen tan pou resevwa moun nan, l ap yon ti jan nyan, l ap yon ti jan, l ap mete w mal alèz. Fò w fè tout sa yo pou moun nan ka santi l byen, pou moun nan ka santi l nan po l, pou l pa regrèt ke l desann lakay ou, pou w kapab san repwòch. Ok, so, kisa ankò? Pa, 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 pa. Tout bagay sa yo enpòtan. Make sure nou gen sèvyèt nou, make sure nou bay moun nan dlo, make sure gen savon, make sure gen tout kalite bagay ki pral fè moun nan kontan, pou se pa li l ap frape pòt ou, ok? Pou l ap di entèl m bezwen tèl bagay, entèl m bezwen tèl bagay. So, nan premye pati sa, m panse pou m ta fè yon bèl ti demonstrasyon pou nou. Paske m pral lakay kèk moun. M poko konn ki moun m pral lakay li, but m pral lakay manman m oswa yon zanmi m, e m ap ba yo nòt tou pou m kapab konnen kijan ke y ap resevwa m lakay yo, ok? M ap fè yon bèl ti demonstrasyon pou nou, kote m pral montre nou kòman yon moun pral resevwa m lakay li. M ap ba yo pwen, si yo pa byen resevwa m, m ap fè nou konnen. M ap fè videyo an menm pou m kapab montre nou èske moun sa te byen resevwa m lakay li, oswa èske moun sa pa t byen resevwa m lakay li. So, nou gen yon dezyèm pati, n ap fè yon seri. Nou gen yon dezyèm pati ke n ap vini ansanm avèk li tou. So, m panse ke nou te enjoy ti videyo sa. Pa bliye ban m yon like, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl Kay Sousoun, ok? Se K-A-Y. Y, Sousoune, S O U S O U N E, ok. Envite yon zanmi w, envite yon fanmi w pou vin abòne ansanm avèk chanèl lan, paske nou vle fanmi an grandi. Premye janvye, by premye janvye nou ta sipoze gen at least 500 abòne. Se pou sa ke nou ap travay, n ap mete plis videyo, e m vrèman eskize m dèske m pa t vrèman gen tan pou m te poste plis videyo pandan semèn nan, paske semèn sa te yon semèn ki vrèman stresan pou mwen, ok. So pa bliye, abòne ansanm avèk chanèl lan, peze ti bouton subscribe lan, peze ti bouton abòne an, ti bouton wouj lan, pou nou kapab abòne ansanm avèk chanèl lan, envite yon zanmi w, envite yon fanmi w pou w kapab vin fè pati de fanmi sa, ok. Mèsi a ou menm ankò ki te gade tout videyo an. Mèsi. Si w gen yon ti kòmantè, mete kòmantè lan anba, paske jan nou di w lan, n ap vini avèk yon dezyèm videyo pou nou de sa. Paske l trè enpòtan, m pa vle pou moun al ban nou okenn repwòch dèske nou pa t byen resevwa yo lakay yo, lè fini pou yo al fè moun pou nou. Mèsi, à la prochaine. Mwa, mwa, bizou.